Mwen rele Ronaldson Sylla, dansè, pwofesè, koregraf. Mwen kòmanse danse dans les années 95, trè jèn. E pasyon an te vini pa inisyasyon yon kouzin avèk yon sè ki t ap danse osi, epi ki mennen m nan mouvman dans lan, chez Viviane Gauthier avèk Haiti Tchaka Dance. E pa la swit, aprè 10 an, aprè 10 an de lwayo sèvis antanke dansè, e m te vin jije bon pou m deplase, pou m al fè yon eksperyans aletranje, se o Kanada, e se la pasyon an vin plis paske an Ayiti se te un peu de jazz, plis dans tradisyonèl, men arive aletranje, kote n ap vin fè kontanporen, modèn, pasyon an vin plis, e se de la, e lè m vin retounen Ayiti, e an 2006, aprè anpil eksperyans ke m fè dan dot zekòl antanke pwofesè, antanke pwofesè nan kindègadenn osi, e m vin twouve bon ke mwen ase gen bagaj pou m pataje, e se la ide fonde yon lekòl de dans vini m. E se pa fasil pou mennen yon mouvman konsa. Deja nan sektè a, ene yo wè a, se pa vrèman lajan k ap fèt, men jan m di an, se pasyon avan tou ki mennen m kreye mouvans sa, mouvman dans ki se Sylla Dance Academy. Nou menm nou akse fòmasyon nou sitou sou dans k ap mouri yo, e dans peyizan, dans yo rele dans machann yo, dans oubliye yo. E nou fè osi dans klasik, dans modèn, djaz, men, jan m di nou an, twa wòch dife lekòl la repoze sou dans tradisyonèl yo. Sylla Dance Academy fonde 10 out 2006. Nou kòmanse avèk yon efektif trè, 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 trè redwi. Men alalong, lekòl la vin pli gran an tèm de patisipasyon. 12 janvye te vin kase fe nou, kase fe tout bagay. E ane sa a, n ap fete 15 an. 15 an don konba, diralèn, anpil, anpil kout pwen, anpil fight. Nou kanpe, nou flechi, nou ajenou, dèfwa nou tonbe, men nou jwenn fòs pou nou leve. Se sa k fè ane sa a, e n ap fete 15 an. E fete 15 an, n pa t vle pase menm jan avèk 10 an. Nou swete fè yon gwo komemorasyon pou 15 an. Se sa k fè nou envite pa mal de pwofesè, zanmi ki nan domèn lakilti pou vin fete avèk nou. Ap gen atelye soti premye pou rive 10 out. Se 10 out ki se dat danivèsè la, men nou chwazi yon dizèn de jou, prèske 2 semèn, pou nou fè fòmasyon sou lang dè siy, e atelye baton. Se yon aktivite ke anpil moun pa konnen e ke Papa Desalin te konn fè byen. E n ap fè yon atelye baton pou jèn, n ap fè atelye dans, e an gwo se sa, epi konferans, kozri, e nou gen yon aktivite jounen rekreyativ pou anfan, paske atelye n ap gen yo, e se pou timoun piti, ti katkat, e pou adilt, ado. E n ap gen yon samdi, yon samdi 7, n ap gen yon aprèmidi retwo, kote ke ap gen pa mal d'exposition des objets, des anciens objets ke jenerasyon kounye a pa prèske konnen, tankou des cassettes, des cartridges, des vinyles. N ap fè sa pou moun yo fè yon ti retounen pou yo wè kòman ane 70, 60 te ye, kòman nou t ap evolye. Mwen menm m te gen chans wè yo, yo t ap fini. Samdi k ap 7 la se yon jounen retwo. Dimanch se gala d'anniversaire la. Nou pa chwazi fè l nan jounen 10 lan, paske vi konjonkti e se ensekirite ki gen nan peyi a, n ap fè gala d'anniversaire la dimanch k ap 6 kote ke n ap gen Kòd Kreyòl, n ap gen Ti Charles and Friends, e anpil lòt atis. Epi n ap gen yon streaming, yon lekti avèk des artistes étrangers, e des artistes meksiken, e ayisyen, kolonbyen. Se yon aktivite, lekti sa ap fèt pandan sware gala, an streaming, sa vle di sou Zoom, sa vle di n ap fè yon pèfòmans e reyalite paske teknoloji a, n ap eseye evolye avè li, donk des artistes ki aletranje ap pèfòme live pandan sware gala. Epi lendi e madi, se ap dènye kout kat nan kesyon pou komemore 15 an. E madi k ap 10 la, n ap resevwa de zanmi pou n fè bilan de tout aktivite ke n te fè o preyalab. Aktivite semèn 10 jou n ap genyen pou nou, pou tout moun vini, jèn, timoun, adilt, vini patisipe avè nou, vin selebre 15 an. E nou konnen bagay yo difisil, e se sa k fè nou jwenn avèk de zanmi ki pou kore mouvman. Aktivite yo p ap peye, atelye e espektak, yo p ap peye. Sitou atelye yo, se yon patisipasyon volontè l ap ye, pou n pa di n mete X montan, yon moun ki ta vle vini, si l pa genyen l pou l pa vini. Atelye yo ouvè, men moun nan vini, li gen 5 goud, se sa l genyen, li mete l nan yon bwat. Li gen 10 goud, li mete l nan yon bwat, li gen 1000 goud tou, li gen yon 100 dola ameriken, li mete l nan yon bwat. Donk, se patisipasyon volontè k ap genyen pandan semèn e atelye yo. Nou ouvè a tout moun ki ta deside pote kout men yo nan mouvman sa a ke n ap fè, mouvman 15 an. E yo ka kontakte nou nan 34 16 80 73. Epi si Ladans Akademi, arobaz gmail.com.